Anpil moun ap pale de Tibèf. Yes. Anpil fanm tou di, a ki enterè m pral kole bouch mwen nan bwa yon nèg? Ça n'a aucun sens! Li pa fèt pou sa! Jusqu'à présent, je suis d'accord avec toi. Men, èske w konnen ki kote Tibèf kòmanse? Èske w te konnen tou se depi nan premye ti bo a w fè tibèf? Ha ha ha! Ou twonpe. Alò mesye, depi w wè w ap bo avè fanm nan, l ap mòde bouch ou, l ap file lang ni antre nan bouch ou, l ap vòlè je gade w, fò w gentan sou men w, fò w wè kisa k ap vin aprè pou ou. Ou santi l ap glise tèt li sou tete w. Se nan menm moman sa tou, li pase l ponyen de zo mouda sèch ou a, pase majorite gason pa gen gwo bouda. E si w wè l gen gwo bouda, konn se fòm manman l li pran. Se nan menm moman sa tou, w ap santi bandi a vle pete chèn pou l met tèt li deyò. W ap santi fanm nan ap glise men l sou li. Nan moman sa a, w ap santi w cho, w ap santi w frèt, ou toumante, ou an tchoutchou menm jan avè ti chen bout ke. Akwoche w, paske se nan moman konba a ou rive. Nan bat je konsa, ou santi fanm nan gentan rive nan fouk ou. Kèlke segond pase, ou santi lang ni nan de boul grenn. Se le moman li lape l, li fè l antre nan bouch li. Pandan l ap fè ti mouvman va e vyen avè l, se jis pou l kapab teste nivo de sansiblite w. Se nan menm moman sa tou, w ap santi men l ap glise bò kwis ou, jis pou l kapab ritme alsiyis ou. Atansyon frè m, ou nan konba. Lè a rive pou l pral met bouch li nan bwa w. Nan moman sa, li mande pou transpoze mizik la, paske ou pral bay alsiyis ou yo yon lòt amonizasyon, menm jan avèk ti mizik Rihanna a. Fine line, the beautiful sea, I just to be happy, you and I, you and I, we're like diamonds in the sky. E si w s on kretyen, se nan moman sa a ou pral ranpli pandan w ap chante mizik sa a. Tout miray ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Se nan menm moman sa tou, li menm l ap ogmante nivo de sousad la. Epi boum, dezyèm etap, lè sa a ou pral kenbe cheve l la pandan w ap ede l fè mouvman antre soti a. W ap santi l ap trangle, w ap wè je l ap kale paske li rive lè pou bay sa w ap bay la. Li rive lè pou voye. Alò, se nan moman sa a, w ap pase men w dèyè, w ap kenbe l de kou, w ap leve l, w ap gade l nan zye, w ap di cheri, ou dous, cheri, ou gou, w ap fè ti bo sou fwon l, w ap pase men nan cheve l rive dèyè, pandan ke w ap respire byen fò. Paske kote w soti a, se tankou yon moun ki fè asmatik ou te mal pou respire, men w rive yon moman pou pran souf. Alò medam, men bon jan game, si w pa ka fè sa, ou poko fanm. Lè w ap gade l nan zye a, se moman pou di l, Cheri, ou twò bon. Sa a, se yon jès ki gen yon efikasite san parèy. Alors, mesdames, quand il s'agit de boa, de bouche, de tete, de gòj, de bò kwis nèg la, sa yo se leson pou nou konnen chak jou. Nou pa dwe rate youn, nou pa dwe bliye youn. Se menm jan w ap fè yon manje, imedyatman w bliye met sèl ladan, manje a vin san gou. E fò l ekilibre, fò l pa twò, fò l pa sale, fò l pa san sèl. Fòk bagay la bon. Aprè etap sa, fò w kapab kanpe nan figi nèg la. Fò w fyè pou fè l ti deklarasyon sa, menm jan Desalin te di l. Après tout ce que je viens de faire dans le Sud, si les citoyens ne se soulèvent pas contre moi, c'est qu'ils ne sont pas des hommes. Se pou pwovoke nèg la pou di l, si l pa ka remèt ou seyans sa, si l pa ka pouse w epizòd sa, san fot, san koupe, san fè kout kamera, li poko gason. Alò, ou menm k ap gade videyo sa, si w gon fanm nan men w, fanm nan pa ka ba w yon bagay, konsa, fanm sa gen 8 dwèt, li poko gen 10 dwèt. A chanje. Hum.